Bondye beni w frè m avèk sè m, mwen renmen w anpil, se frè w, sèvitè w, Pastè Ernst Saint Loup. Mwen vle atire atansyon w sou 5 sans ou, mwen vle atire atansyon w sou kò w, ki vrèman trè enpòtan nan mach ou avèk Bondye. Si ke ou pa kontwole kò w, Kò w gen posiblite pou l retire w nan prezans Bondye, gen posiblite pou kò w repouse Sentespri, fè w pèdi gras ou. Ke kò w vrèman se yon bon bagay, men an menm tan, li ka vin trè fatal pou ou, menm lavi etènèl ou an je lòske w pa kontwole kò w. Jezikri di, M ap bati legliz mwen an e les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Ebyen, kò w gen anviwon 5 pòt, l'ouïe, la vue, l'odorat, le goût et le toucher. 5 sans sa yo, si w pa kontwole yo, ebyen, Satan ap itilize yo pou mennen w dwat lwen prezans Bondye e menm mennen w nan lanfè. Se sa k fè, ou menm ki la a, k ap swiv, k ap tande, fè anpil atansyon pou kò w pa fè w pèdi gras ou. Sa k fè Labib mande pou nou krisifye lachè avèk ses désirs, avèk ses passions. Alelouya! Nanm ou tou fè yon sèl avèk kò w. Nanm ou fè yon sèl avèk kò w paske Labib di l'âme est dans le sang. Ou konnen san w, se li ki fè kò w viv, se li ki bay kò w egzistans. Yon kò ki pa gen san, w ap fini pa mouri. Ebyen, e sa k fè tout desizyon nanm nan pran se pou satisfè kò a. Depi kò a pa satisfè, nanm nan tris. E depi kò a satisfè, Lesentespri tris. Kiyès w ap chwazi pou atriste? W ap atriste nanm ou oubyen w ap atriste Lesentespri? Se sa k fè, Wayòm Bondye a, li vini pa lajistis, lapè, lajwa, pa Lesentespri. Men pou gen lapè, pou gen lajwa, fò w aplike lajistis. Lajistis, li kòmanse nan kò w. Si ke w ap fè de bagay ki enjis, w ap satisfè de dezi ki enjis, ki pa nan volonte Bondye, nan kò w, ebyen ou deja p ap gen lapè, ou deja p ap gen lajwa. Anpil maladi k ap vini nan kò w, se akoz de satisfaksyon ke w konn bay yon seri de dezi ki gen nan kò w, ke kò a ap fè w egzijans, ap mande w. Anpil moun di yo p ap esklav, e sa k fè yo pa vle antre legliz. Frè m, vous ne vous appartenez pas. Ou pa pou tèt ou, ou se pou Bondye. E gen yon gè, gen yon goumen ant Bondye ak Satan pou yo kontwole kò a, e se ou menm k ap deside ant Bondye ak Satan kiyès w ap bay kontwole kò w. Si se Satan ou kite kontwole kò w, se la w pral wè l ap fè w vin omoseksyèl, l ap fè w fè krèy, l ap fè w fimen, l ap fè w dwoge, l ap fè w kouche adwat agoch, l ap fè ke w itilize pwòp men w, pwòp tèt ou pou satisfè tèt ou. L ap fè w foure tout bagay nan kò w, Satan. Lè sa w santi w lib, w ap fè sa w vle. L ap fè w bwè tafya, fè eksè nan alkòl. Lè sa w kontan, ou panse ke w granmoun, w ap fè sa w vle, ou gen libète. Non. W ap obeyi a Satan. Lòm pa lib an swa. Lòm pa lib. Men moun ki dakò obeyi a Bondye, gon seri de bagay yo p ap fè ak kò yo. E lè sa, y ap reyalize gon seri de maladi yo p ap fè. E konsa tou, gon seri de pwoblèm yo p ap tonbe ladan l. E konsa tou, y ap rete konsa, tout sa y ap fè, menm dan le sekrè, yo ka eksplike l an piblik. Men lè w anba pouvwa Satan, gen de bagay w ap fè ak kò w, ou pa ka pale l avèk moun. Se sa k fè, n ap ankouraje w, veye kò w pou l pa fè w pèdi gras Bondye. Gen anpil moun ki pèdi alelouya yo, gen anpil moun ki pèdi beniswa Letènèl yo, ki pa ka lapriyè. Se paske w satisfè kò w twòp. Nan 1 Korentyen 9, 27, apot Pòl di, Je traite durement mon corps, de peur d'être moi-même rejeté après avoir prêché aux autres. Sa vle di kò w ka fè ke Bondye rejte w. Kò w ka fè w pèdi onksyon. Kò w, veye kò w, ke Bondye beni w.